Bonjou, bonswa avèk tout abòne mwen yo. Jodi an, nou pral fè yon resi, n ap travay sou yon resi, yon abòne te mande pou m te travay sou li pou li. Donk, m ap di w, si w nouvo, pa bliye abòne, epi like, pataje, envite yon lòt moun abòne avèk chanèl la pou w pa pèdi youn menm nan sa k ap pibliye sou chanèl la. Pou sa, n ap ouvri Word, epi nou pral sou blank document, epi nou pral nan layout, marge, custom margin, epi la nou pran 0, 0, 0, 0, 0 ankò, epi nou di ok. Dèske nou fin di ok, wè pa gen maj. Epi n ale nan size, more paper size, epi lajè lan 8.27, wotè lan, n ap pran 3. Ok, epi nou di ok. Ok, men kijan li vini. Dèke li vin konsa, n ale nan insert, eskize, n ale nan insert, epi dèke nou fini nan insert, n ale nan shapes, epi la nou pran text box. Dèke nou fin pran text box, nou vini la, nou drage text box nou an. Dèke nou fin drage text box nou an, nou fè kontwòl T sou li pou nou diplike l. Dèke nou fin diplike li, nou mete sa la nan menm nivo avèk premye a. Ok, nou mete li nan menm nivo avèk premye text box la. Ok, epi dèke li fin konsa, n ale nou ensere yon lòt liy. Nou ensere yon liy. Ok, epi nou desine liy la. Ok, nou met liy lan antre yo de a, epi nou bay liy lan koulè nwa, epi nou vin nan shapes, right, nou ba l sa, epi shape outline ankò, n ale nan dash, epi nou pran fòm sa. Ok. La, dèke nou fin pran fòm sa konsa, nou kapab al kòmanse ekri anndan text box nou an, men al seleksyone yo, al nan shape fill, di no fill. Epi la, seleksyone sa ankò, al nan shape fill, nou di no fill. Epi la, nou kapab seleksyone tout dokiman nou an, kontwòl A. Nou kapab seleksyone tout, epi nou ale nan home. Nou vin la, nou di remove space after paragraph. Nou vin la ankò, nou seleksyone sa. Nou vin la, nou di remove space after paragraph. Epi la, nou vini, nou kòmanse ekri école professionnelle de l'Union Haïtienne. Epi nou make resi. Dèke nou fin make resi, nou fè enter ankò, nou mete non. Epi nou di non. Nou fè tab. Prenon. De pwen ankò. Epi nou ensere liy. Ok. Epi lè nou fin ekri sa konsa, epi la, nou vini mete dat, dat. Dat. Epi nou mete nimewo resi a. Ok. Epi, jis apre, epi nou fè enter sou sa tou. Epi sa, nou santre l. Nou mete l an gra. Epi nou korije l tou. Epi sa tou, nou santre l. Nou mete l an gra. Ok. La nou kapab mete adrès lekòl lan. Nou pa bezwen mete adrès lekòl lan. Nou kapab mete Pòtoprens. Port-au-Prince. Port-au-Prince, Ayiti. Port-au-Prince, Ayiti. Epi nou ka mete nimewo telefòn. Ok. 509 32 45 45 32. Ok. Epi nou ale nou santre yo. Nou mete yo an gra epi nou santre yo. Ok. La nou met sa la konsa. Epi n ale nou ensere yon liy, insert, shapes, se jis yon fòm ke m fè pou nou. Men se pa yon resi ki aksesib nan peyi Ayiti vre, paske pa gon lekòl ki rele École professionnelle de l'Union Haïtienne. Ok, se jis pou m montre nou fòm lan. Ok, liy lan pa byen ensere. Nou pral reinsere l ankò. Shapes. Li pa bon ankò. Ok. La nou efase sa. Ok. Align center. Oh la la. Avè sòt ba sa la. Ok, ban m monte la pito. Ok, shape outline, weight. Ok, mete li epi m ba l koulè nwa. Ok, korije tout sa yo. Ok. Epi dè ke nou fin fè sa, fò nou mete mansyon, paske moun k ap fè resi an l ap gen pou l ekri. Mansyon, nan gon bagay l ap ekri kanmenm. Enter. Epi fò n ekri balans. Versement. Balans. Ok. Signature. Ok. Donk la, n ap seleksyone sa yo. Home, epi mete yo la. Ok. Epi signature la, met curseur a devan l, epi fè tab sou li. M avanse l la. Epi la, m kapab duplike liy sa, m vin mete l la. Ayayay. M kapab, m fè kontwòl D sou liy sa. Eskize m. Dwèt mwen tonbe sou yon lòt touch nan klavye an. M met liy sa la, m al nan fòma, m refòmate liy lan. Epi m desann nan lajè lan. M retire nan lajè liy lan. Ok. Epi sa yo, m pote koreksyon sou sa yo. Ok. Donk, m pa pral fè kopye kole ankò. Donk, m ap sèlman, wi, m ap fè kopye kole. M ap sèlman seleksyone sa yo. Epi m al nan Home, m di copy. Epi tou m vin la. M fè kontwòl V pou m kole yo. Ok. M kole yo. Donk, sa pa t kopye li menm. Ok, m jis kopye sa la. M fè sa tou pou sa. M vin avèk sa epi m jis kopye sa la tou. Oubyen m te ka tou kopye l ak tout fòm otomatik lan, m depoze l la. Ok, donk se te videyo sa nou te pote pou ou. Donk pa bliye like, abòne, pataje, epi kontinye envite fanmi w, zanmi w vin abòne avèk chanèl lan. Dakò, a la pwochèn.